Nan videyo jodi a, nou pral prezante w dezyèm faz nan dewoulman yon akouchman. Bonjou le monde, bonjou le peuple, bonjou entènot. Nan videyo ki pase deja yo, nou te pale w de premyè faz nan dewoulman yon akouchman, kote ke nòmalman kòl iteris la li menm li gen pou l ka dilate. Pa bliye nou te di ke kòl iteris la li menm li kapab dilate jiska 10 santimèt. Donk lè sa, lè l ouvri, lè sa nou pral pase nan dezyèm faz nan dewoulman akouchman, kote ke nòmalman, ebyen timoun nan li menm li pral gen pou l angaje l nan basen manman ki pral ede manman pouse. Lè bebe a angaje l nan basen manman, lè sa nòmalman li pral ede manman pouse, kote ke ebyen doktè a oubyen fanm saj la, nòmalman li pral wè ke tèt bebe a parèt, lè sa li pral kriye byen fò, pouse, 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 e lè sa manman li menm li pral gen pou l kapab nòmalman pouse. E nòmalman pa bliye ke se la ke doktè a li menm li kapab ba w sizo, sa yo rele epizotomi an. Donk si perine w li menm li kout, nou te wè l deja, donk doktè a li menm li pral nòmalman pou anpeche dechire e pou anpeche konplikasyon, li kapab nòmalman ebyen ba w sizo pou ke nòmalman bebe a li menm li kapab soti. Doktè a li menm li kapab nòmalman pase a yon sezaryèn si tout fwa ka li menm li vin konplike, olye ke tèt bebe a li menm li parèt, se de pye timoun nan li menm ki vin parèt, lè sa ka li menm li vin konplike, doktè a li menm li oblije pase a sa yo rele sezaryèn nan. Mèsi anpil paske w t ap swiv ti videyo sa avèk anpil enterè. Mèsi paske w pral kite yon kòmantè anba videyo sa. E ou menm ki ap gade videyo sa ki poko abòne ak chanèl sa, mwen envite w a fè sa koulye a pandan w ap peze ti klòch notifikasyon an, yon fason pou kapab rive jwenn tout videyo nou yo. Mèsi anpil paske w pral pataje ti videyo sa a tout fanmi w e a tout zanmi w. E mèsi paske w pral mande yo pou yo kapab abòne ak chanèl sa, yon fason pou yo kapab rive jwenn tout videyo nou yo. Mèsi anpil, nou renmen w anpil. One love.